Ki rele Katich. Men se pa devan Katich sou lari a, se anndan zòn sa nan Katich yo rele l Gavanno. Si n ap gade anndan sa, nou wè l vè. Se pa pye bwa, se pa raje, men se plantasyon inyam, plantasyon yanm ke n ap gade devan nou la. Ansanm avè m, ann fè yon ti vizit. Wè tout sa n ap gade la se anpil anpil richès, se plantasyon yanm. Èske Ayiti se yon peyi moun pa ka manje vre? Si n ap gade toutotou plantasyon yanm sa yo, n ap wè anpil tè ki pa travay. E tout tè sa yo ka fè yanm, tout fon tè sa yo ka fè bannann, Tout fon tè sa yo ka fè karayib, tout fon tè sa yo ka fè patat, tout fon tè sa yo ka fè mazonbèl, tout fon tè sa yo ka fè kawòt, yo ka fè chou, yo ka fè piman, yo ka fè pwavon, yo ka fè manyòk dous. Pou m site eleman sa yo sèlman. Plantasyon yanm. Sa ke nou ap gade la, se pa yon sèl pwopriyetè ke li ye. Li gen yon jaden, li estime l a 10 000 bit yanm. Li gen yon lòt, li estime l a 5 000 bit yanm. Yon kiltivatè konsa, l pa bezwen travay avèk moun. Li travay avèk tèt li. Sa vle di nan yon sèl kase yanm, li ka vann 200 ti sak, 300 ti sak yanm a de 500 a 1000 dola, 1200, 1300 dola. Sa pral depann nan ki epòk li te plante yanm nan. Pou m di nou ke lè w wè m prezante nou videyo sa a yo, se pou nou kapab fè pwomosyon pou agrikilti. Sa se yanm kasiyis pousyè, yanm jòn. Se yon yanm ke nou konsome anpil e ki trè trè vandab tou o nivo mache entènasyonal la. Lè moun yo ap bay temwanyaj kòm yo peye yon liv yanm jòn Ozetazini, se yon pakèt lajan. Yanm sa yo ki soti jeneralman an Afrik, ki soti Kamewoun, ki soti Senegal, ki soti Nijerya, ki soti Kongo, si byen ke patat ke moun yo konsome, se nan peyi afriken yo, yo soti. Men n konnen plant ki rele yanm nan li menm, se yon yanm, nou kapab di ke w kapab fè l, se nan peyi twopikal, nan peyi kote l fè cho, peyi kote lanèj ap tonbe, ou pa ka fè yanm ladan. Se nan peyi twopikal, peyi ki fè cho kòm Ayiti, se la nou kapab plante yanm sa. Si n ap gade anba nan jaden yanm sa, n ap wè gen yon ajoupa. Ti kay sa ke w ap gade la, se la ke kiltivatè a, peyizan an, li stoke danre, se la l repoze, se la l fè manje l, se la l gen depo l. Jeneralman, lè y al vann nan mache yanm nan, yo tou achte engredyan, y achte andui, y achte sèl, e lòt bagay, chodyè, tout bagay pou yo kapab fè manje lè yo nan jaden an. Se la ke yo òganize yo. Yo pa pral vin avèk manje ki kwit pou monte al travay. Men non, se nan jaden yo fouye patat la tout lè, tou fre, yanm nan tou fre, yo kale l, epi pafwa se y al tire lèt bèf, fè patat ak lèt, yanm ak lèt, joumou ak lèt. Donk se konsa sa ye mòd de vi moun yo nan milye riral. Zòn sa ke n ap gade la k rele Katich, Gavanno, se yon zòn ki gen yon tanperati ekstwòdinè, li fè fre, li fè bon pafwa, Nan mwa de desanm a mas, ou pa ka al ka tich nenpòt kòman, fò avèk chanday ou avèk chemiz manch long, mayo manch long, pou w kapab reziste a fredi ki fèt anlè a. E se rezon pou lakèl tanperati sa li favorab a kilti yanm nan, li favorab a kilti pwa. Paske se yon kote menm ke w tande anpil sechrès, moun yo plante pwa toutan. Moun yo fè pwa toutan paske yo di w anpil seren, anpil lawouze tonbe nan zòn Katich, nan zòn Kavanno. E se yon milye tou ke moun yo fè anpil elvaj, paske milye kote yo fè jaden, lè yo fin retire yanm nan, yo pase bèf pou kapab manje raje yo. Videyo sa yo, se videyo m pote pou nou, ou menm ki renmen latè.